Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, ki te gen ak li yon delegasyon peyi Lafrans, minis agrikilti a, agwonòm Carmel André Belliard, kòdonatè karavàn chanjman an, agwonòm Thomas Jacques ak eli nan depatman Nòdès la, fè yon vizit nan plèn Maribawo, espesyalman nan fèm agrikòl Merand nan Ferye, vandredi 22 mas 2018 la. Kout pye sa nan youn nan zòn ki pwodui plis diri nan peyi a, akote plèn Tòbèk ak Vale Latibonit, rantre nan kad jefò chèf leta ap fè pou ogmante pwodiksyon diri a sou teritwa nasyonal la. Ekselans Jovenel Moïse deja pase enstriksyon pou demare san pèdi tan pwojè irigasyon plèn Maribawo a ak konstriksyon yon sant semansye ki pral met bout nan peripesi plantè nan depatman Nòdès la te konn pase avan yo rive jwenn semans bon kalite ak lòt entran agrikòl. Ann kenbe men ansanm, sèl sa m di nou pa kite pèsonn vin chove tèt nou. Travay n ap travay. Sa vle di nou vin pou n fè wout, nou vin pou n met dlo, pou n met kouran. Apati de mwa de jiyè, sant sa ap kòmanse nan Maribawo. E nan 1 an, ou p ap bezwen nan kesyon al kase tèt ou al achte semans diri. Sa vle di lè w pral plante diri w, w ap jwenn semans ou sou plas la. La a, n ap fè semans lan. La a, n ap fè l. Ou make m, ou make m, mwen pa konn sa pou m bay pou m rewè w kote. Sa frape m, sa boulvèse m, di m ki kote w ap ye si yon jou n ap rankontre. KPK, kanal la pap kanpe. Ou menm ki potko konn istwa KPK, istwa kanal Rivyè Masak la, pran ti chèz ou chita, koute e gade nan videyo sa, ou pral rekonèt istwa soti 1 rive 10. Depi ane 2021, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse te pran inisyativ pwojè kanal Rivyè Masak la. Men depi moman sa, vwazen nou an te toujou kanpe an kwa, travay sa pa ta pral pyès kote, yo pa t vle l rive pyès kote e yo te menm vle pote plent lan devan kominote entènasyonal la. Men Leta ayisyen an, nan moman sa te kanpe kif kif, yo te di kanal la fòk li kontinye. Apre lanmò Mesye Jovenel Moïse, kanal la vin fè plizyè mwa kanpe. Plizyè mwa kanpe. Pandan Ariel t ap dirije peyi a, nou wè Claude Joseph te di Ariel Henry dwe tande larezon pou l rekòmanse travay kanal sou rivyè Masak lan. Men avan n ale pi lwen, ann pwofite di w, gen anpil moun ki toujou tande y ap di rivyè Masak, men yo pa janm konnen poukisa rivyè sa gen non sa. Ebyen ou menm ki pa t konnen, rivyè Masak gen non sa, avan sa l pa t rele rivyè Masak. Se nan ane 1937, pandan mesye Trujillo, prezidan Trujillos, t ap dirije peyi a, yon gwoup nasyonalis dominiken melanje avèk polis e fòs lame yo a te vin fòme yon komite pou yo te mache pran Ayisyen. Ebyen, yo te mache, yo te tiye plis ke 30 mil Ayisyen. Gen anpil ladan yo, yo antere yo. Genyen yo boule e gen anpil tou, y al lage nan rivyè sa a. Rivyè sa a te dire yon tan, se pa t dlo k t ap koule ladan l, se te san. San pèp nwa ki t ap koule. E malgre tout sa, mesye Trujillo te chèche defann tèt li. Li te fè konnen li pa gen anyen pou l wè nan sa, li pa gen fot, paske se pèp la k te deside yo fè yon revolisyon. Apre yon tan, entènasyonal te vin sanksyone yo, yo te vin mande yon sòm lajan pou yo te dedomaje pèp la. Men nan moman sa, gouvènman nou an pa t janm di anyen. Yo pa t janm fè anyen e moman sa nou te gen yon fòs lame, nou te kapab reyaji. Men gouvènman k t ap dirije peyi a se te yon lòt diktatè melanje avèk diktatè dominiken an, yo vin fè yon sèl, yo masakre pèp la. Nan yon pwochèn videyo, m ap ba nou plis detay. An nou kontinye. Aprè de twa mwa kanal sa fè kanpe a, yon komite vin mete sou pye, ki gen nan tèt li kòm prezidan, Pastè Moïse, pòtpawòl, Wideline Pierre. Yo te vin wè nesesite pèp la, nesesite peyi a pou kanal sa te dwe rekòmanse ankò. Bon, m pa menm konprann sa ki di an paske yon moun sanksyone yon moun petèt ou gon relasyon, relasyon de travay, nou gen kèlke choz nou n ap fè an komen oubyen ou te gen ou te genyen lwa la ke mwen m transgrese lwa yo epi ou ka sanksyone m men mwen m se ayisyèn m pa dominikèn m pa konprann kòman pou Abinader ta fè sanksyone m. Mwen menm se yonn nan ayisyen ki kwè ke m pa genyen peyi de rechanj. M gon sèl peyi li rele Ayiti. Si yon moun vle sanksyone m, se egzile m. Se sanksyon sa yo ka ban m. Retire m Ayiti. Retire m Wanament. Se konsa yon moun ka sanksyone m. Avèk kouraj pèp la, avèk fòs pèp la, yo te vin mete travay sa sou pye ankò. Men pandan ke travay sa ap demare, Dominiken ap voye pye. Yo di non, kanal sa pa dwe fèt. Kanal la, si l fèt, peyizan yo a p ap jwenn dlo. Yon jou prezidan an leve, li di, si yo pa kanpe kanal la, Yo pral pran yon desizyon, y ap fèmen fwontyè avè nou, y ap bloke tout jan de relasyon yo gen avè nou. A partir de las 6 de la mañana, mañana viernes, toda la frontera de la República Dominicana, tanto terrestre, marítima como aérea, estará cerrada. Pou byen di w, yo bloke menm Ayisyen k pa t gen anyen pou wè nan sa. Yo koupe viza, Ayisyen ki t ap viv nan peyi a legal, yo bloke dokiman yo. Si se pa t gras a nou menm, gen anpil bagay ki ta pase. Si se pa t gras a nou menm tou, gen anpil bagay lemonn pa t ap konnen sa k ap pase a. Maten an nou leve jan nou wè l la, piske depi avan yè gen konplo k ap mare tout desizyon ou wè gouvènman sa pran yo depi yo kraze BSAP e ap asasinen ara BSAP yo, se pa pou yon lòt rezon, se poutèt kanal sa. E nou konnen ke gen anpil lajan gouvènman dominiken an bay Ariel Henry pou kapab kraze kanal sa, e yo gen misyon semèn sa, fòk yo bouche kanal la. Men nou menm, ajan BSAP, nou detèmine, yo wè nou ye la pou nou kanpe, nou di se sou fyèl nou pou yo pase. Maten an nou wè elikoptè e avyon t ap siyone, avyon an menm pase sou tèritwa pa nou an, men kòm se lè l pase li pa desann. Nou menm nou la, n ap tann yo, sa k ka rive a pou nou kapab ba yo repons. M ap mande avèk popilasyon ayisyèn nan, popilasyon Wanament la ki bezwen kanal sa pou yo pa kraze l, n ap mande yo tout moun mobilize. E pèp ayisyen an se yon pèp ki vanyan. Se yon pèp lè w ba l presyon, ou fè l pi move. Men, jounen jodi a, kanal la nou kapab di l gon 95 pousan fini. Ann pa di 100 pousan, paske yo poko inogire l. Gras a kiyès ki fè kanal sa a rive fini? Avan m di w gras ak ki moun, ann pwofite di w. Malgre gouvènman ayisyen an pa janm pote èd ba nou, pèp la kontinye ap travay. Dyaspora a chwazi ede yo. Espas sa w ap gade la, se labou ki te ladan l. Ou ka remake chak bò yo genyen labou ke yo retire nan espas la. Donk, te gen anpil labou yo retire nan espas la la. Kounye a la se beton ke y ap fè. Y ap mete beton nan espas la. N ap gade kèk tanki Léon Charles devan OEA li di klè. KPK, Kanal la p ap kanpe e kanal la pa dwe kanpe. Sa se pawòl Léon Charles devan OEA. Lè n ap gade madam sa a nan UNESCO li di klè. Cette terre de Dessalines, de Catherine Flon, de Suzanne Comère-Sylvain. Cette terre de la soupe joumou, de la kassav et du konpa. Cette terre du KPK. Dans cette longue nuit, je vous raconterai une Haïti pleine de lumière. Dominiken ap voye pye. Yo rale zam sou nou. Yo ba nou presyon, nou pa janm pran, nou pa janm pè. Nou di kanal la dwe vanse. An 2023, an 2023, sou teritwa sa. Mezanmi, yon militè dominiken antre sou sòl ayisyen an. Oh, mesye, atansyon, eh! Oh, bagay la pa piti non la. Bagay la pa piti. Bagay la pa. Gwad dominiken pa gen dwa pou l janbe nan teritwa nou an. Se yon sòt de entimidasyon pou pèmèt ke ajan BSAP yo entimide, pou pèmèt ke popilasyon an entimide. Anben nou menm, kòm revolisyonè, nou menm nou di sou ti bout tè papa Desalin sa a, pèmèt ke nou p ap kite yo. Menm lè yo te mete elikoptè anlè, menm lè yo te mete dwòn anlè, sou kèlkeswa fòm ye a, nou menm nou di nou p ap kanpe, fòk kanal la kontinye. E nou di ke ajan BSAP yo kenbe moral yo wo, nou p ap pran nan entimidasyon yo, pèmèt ke popilasyon, jan w wè ke n ap fè l la a, yo menm se dènyè fwa yo pase sou teritwa pa nou an. E jou yo pase sou teritwa pa nou an, sa k pou fèt la, l ap fèt. Nou p ap asèpte ke popilasyon an kanpe, fòk kanal la kontinye. Nou s on pèp ki fò. Nou s on pèp ki konn travay. Nou se yon pèp ki ka travay e n se yon pèp ki renmen travay. Nou pa bezwen bese tèt devan Miss Ameladel. Gwo otorite yo gen twòp byen. Yo twò sanwont, yo twò, nou pa gen reprezantan, nou pa gen anyen. Men, m konnen, kote m ye la, dyaspora ap tande nou. Si dyaspora ta tande dwàn sa ouvri, ou mèt kwè kanal pap jwenn patisipasyon ankò. Paske se dwàn nan pou fè mando, pou tout ba yo machann mando byen. Sa se desizyon nou te mande Miss Ameladel la, li poko respekte. Yo fè Ayisyen pase twòp mizè, twòp kalamita, jounen jodi a pou yo te ka vle ouvri do pou de rezon do. Alò, jan w wè tèt mwen, se KPK, ke kannal p ap kanpe. Nou pa janm jwenn yo ankadre nou. Nou pa janm jwenn yon gouvènman vre ki vle ba nou travay pou nou pa genyen pou nou pran avyon al nan yon lòt peyi al chèche lavi meyè, pou nou pa al janbe fwontyè anba fil fè, fè gwad ba nou kou. Nou pa janm jwenn li. Nou oblije ap vole nan tout peyi a. N ap vole nan tout mond lan pou n wè kote nou kapab jwenn yon ti dlo koule pi fre. Pèp la grangou travay. Pèp la renmen travay. Nou jwenn sipò sa, nou pa konnen nan ki objektif, nou pa konnen nan ki objektif, men nou jwenn sipò. E sa nou te swaf li, nou t ap chache. Se pou gade, gade pèp la, gade pèp la, gade pèp la. Kanal sa se yon demonstraksyon ki demontre lemond antye nou kapab, ki demontre lemond antye linyon fè lafòs, ki demontre lemond antye Ayisyen vle avanse, Ayisyen grangou avansman. E kanal sa demontre gen yon chans toujou pou Ayiti avanse. Kanal sa se limyè libète a. Kanal sa se chemen verite a. Kanal sa li se fyète tout Ayisyen. Pa gen yon Ayisyen nan mond lan aktyèlman la k pa santi yo fyè de yo. Yo santi yo fyè lè y ap gade pèp la k ap batay konsa pou yo mete yon plan de avansman sou pye. Pou yo gade pèp la k ap travay di avèk kouraj yo san materyèl lou, avèk men, avèk pèl, avèk pikwa pou nou rive kote n ye la. Lemond antye ap rele KPK, kanal la p ap kanpe. Nou tèlman pa pran presyon e n pa pè. Se an nou fè rèspèkte tout nòm yo pou nou pa bliye akò ki te siyen depi an 1929 konsènan rivyè Masak. Jiskaprezan, mwen konprann li nan 2 ang, ke la pozitivite, ke la negativite. Men m ap jis kapab di sa a nasyon ayisyèn nan. Nou gen yon travay ke nou fè kote nou depanse prèske milya oubyen pli de milya de goud. Gen yon seri de travay depi nou fè yo, se tankou ke kanal nou an p ap gen valè. Ò, pandansetan kanal la batize Kanal de diyite, Canal de valeur, canal de souveraineté. Ebyen pou nou respekte tout vokabilè sa yo, fò ke dlo pase nan kanal la. E pou dlo pase nan kanal la, se moutre ke ou se Ayisyen. Moutre ke mwen menm se Ayisyen. Moutre ke n ap viv pou peyi a. Moutre ke nou t al lekòl. Moutre ke tout Ayisyen ki nan mond lan ap ini yo pou yo kapab voye avoka serye vin defann kòz sa pou pèp ayisyen an, pou yo retire ponp sa la. E wè baraj sa ki fèt la, pou yo kapab evakye l, epi pou nou kapab jwenn dlo. Aprè nou fin evakye baraj la, n ap fouye rivyè a. N ap fouye rivyè a pou nou kapab jwenn tout kantite dlo nou bezwen, menm kant nou nan epòk detyaj, epi pou ke ni Sendomeng jwenn dlo, ni nou menm jwenn dlo. Nou fè yon premye, kounye a la yo kòmanse yon dezyèm kanal ankò. Paske peyi a se yon peyi ki gen anpil rivyè, ki gen anpil dlo, men dlo a pou l rive jwenn peyizan an, fò n gen yon gouvènman ki pou fè dlo a mache. Fò n gen yon gouvènman ki pou travay pou dlo a ta rive sou peyizan. Jodi a byen si se vandredi 29 mas 2024, nou ekip teknik lan epi avèk sòlda kanal yo, sòlda KPR yo, ki pa dakò pèdi batay, nou la yon fwa ankò ke nan komin Savann Long, kote ke nou t ap patwouye avèk dwòn e ke sou la rivyè de Jan de Nèf ki se yonn nan rivyè ki fè de la rivyè Masak sa l ye la. Nou vle di a moun k ap tande nou kote nou ye la, nan rivyè de Jan de Nèf, a fwontyè la nou anviwon de 60 a 70 kilomèt. Se ke nou pa pre fwontyè la. Ou konprann sa m di w la? Lè w di 60 kilomèt de rivyè a la fwontyè la, se trè long. Men se rivyè sa ki fè anpil koub ki al vide nan Masak lajounen tankou lannwit ki fè de Masak sa l ye la. Men Dominiken yo pa movè vwazinaj yo, pa mechanste yo, yo pa dakò pou nou itilize rivyè la. Yo menm yo gen 11 priz, nou gen yon sèl, e yo tann kon nou pral lage dlo a, yo enstale yon pakèt ponp sou rivyè a pou nou pa jwenn li. Ebyen ankò sa pèmèt ke nou menm kòm dè konbatan, e yon fwa ankò ke kòm dè konpatriyòt ki fèm o pòs, ki pa dakò pou nou pèdi batay, ebyen ankò nou pase nan plan B. Plan B, le plan brutal. Le plan brutal, depi nou devye tout rivyè sa a, nou voye l ale yon fwa ankò ke a lwès pou l tonbe nan rivyè Kanari, ebyen sa k te rele masak la, l ap diminye konsiderableman. Nou pa t vle fè sa, men lefè ke yo pwouve tout mechanste, e pou nou menm, nou oblije yon fwa ankò ap pase nan Men an reyalite, kanal la rive nan pwen final la. Sa k pi di a, pòt la ouvri pou dlo a ta rive, dlo a pa rive. Vwazen an pran 3 ponp ki vrèman fò, ki vrèman gen kouraj, li enstale l pou l rale tout dlo a pou l voye bay peyizan pa l. Dominiken yo yo menm e yo prezan pou yo kapab e sekirize espas kote ke yo enstale e ponp lan e nan mi nan anwo tèt rivyè a, sètadi jan nou kapab ap obsève la, donk e se konsa e yo menm e yo prezan e nan espas la la, vwala nou kapab ap obsève la kòman ke yo menm e yo kanpe e nan espas la la, jan nou kapab ap obsève la e zanmi entènot yo, donk yo kanpe la avèk e gwo manch long e nan men yo e yo prezan e sou espas la jan nou kapab ap obsève la. Malgre sa, Ayisyen yo te gen yon plan B. Si sa pa fonksyone, pou w te chèche yon lòt fason. Apre plan B a, y al chwazi pou yo koupe dlo a pi wo pou l pa rive nan kanal la, nan rivyè Masak la menm. Yo chwazi al koupe dlo a pi wo pou l pa ta rive nan rivyè Masak la. Lè vwazen an tande sa, yo lage dlo a. Dlo a rive jwenn. Peyizan an kontan, enjenyè yo kontan, travayè yo kontan, tout lemonn kontan. E kanal nou ki chaje dlo, nou kapab gade la, sa vle di nou kapab konsidere sa kòm yon bon nouvèl pou peyizan yo, e bon nouvèl nou kapab di pou plantè yo, pou pèp ayisyen an jeneral. Men bon m pwofite di nou, si travay sa rive kote l rive la, pou nou pa mete plis, n ap pran de moun ki plis konsène. Kiyès li ye? Dyaspora avèk Bsap. Nou kòm amatè, avèk pèp la nou la, nou dispoze, nou deside, nenpòt sa ki ka vini la, nou kapab bay repons. Nou tout wè nan ki eta gouvènman sa ye. Nou tout wè nan ki eta li mete peyi Dayiti. Atravè kanal sa, yo gen plan pou asasine kòmandan Pyè. Yo gen menm jan yo asasine ajan Bsap yo lachman. Menm jan yo ta asasine Anperè Desalin lachman. Menm jan yo asasine prezidan Jovenel lakay li lachman. Se menm plan sa yo gen tou pou asasine tout ajan Bsap poutèt kanal sa. Men nou di kanal poutèt kanal sa, n ap mouri avèk zam alamen nou e grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo, nou la n ap tann sa k ap rive a. Pou nou kapab vanje pou pèp ayisyen. Dyaspora yo panse anpil a sa depi depi le debut genyen dyaspora genyen moun gwoup des associations nan dyaspora ki pa menm pote kotizasyon yo nan konstriksyon an yo menm yap panse aprè kanal paske yo konnen lè dlo a fin fèt pou nou kreye chèn de valè lan pou sektè sa vin kreye richès nan peyi an genyen kondisyon fòk yo reyini pa sèlman dlo ke plantè yo pral bezwen. Paske y ap panse a wout agrikòl yo, y ap panse a koperativ agrikòl, y ap panse a mekanizasyon de lagrikilti nan plenn nan. E nou di yo mèsi. Bon, nou pa janm sispann di yo mèsi. E m gen anpil moun lòt bò k ap panse transfòmasyon. Egzak, egzak. Mwen swete gen sa m rele devlòpman andojèn. Ah, ou nan minon wi. Ah, evidaman, devlòpman andojèn. Li enpòtan pou nou akonpanye agrikiltè yo, pou nou wè avèk yo kijan nou ka fè yon devlòpman andojèn. N ap toujou avanse epi m felisite nou pou sa. Se yon gwo enspirasyon pou mwen. M wè pèp ayisyen kapab fè gwo bagay lè nou kolabore ansanm. Epi se sa ki ban m anpil, anpil fyète. Doktè Priscilla, avan w fini la, avan w fini la, kisa ou panse de kanal la, epi di sa nan espanyòl, paske nenpòt moun ki pale espanyòl, m swete ke yo konprann kisa ou panse de kanal la. Yes. Bueno, lo que yo pienso es que lo que están haciendo en Haití con este canal es algo que es una inspiración para mi familia, para todos los que están en los Estados Unidos, porque ellos miran lo que están haciendo los haitianos, que es algo que va a beneficiar a la gente del pueblo aquí en el Northwest, y entonces de verdad nosotros estamos bien contentos con lo que está pasando y de parte de mí y de mi familia, ya, nosotros queremos darle las felicitaciones tan grandes a la gente de Haití. Pou nou fini, nou gen yon dènye zanmi, li soti Etazini, li rele Kayla. Li pa twò fò nan kreyòl, men kanmenm l ap di yon ti bagay. Vini Kayla. Ok, ok. Ok, ok. Yes. Ok, bonjou tout moun. Bonjou, bonjou. Mèsi. Mwen se Kayla Corson. Mwen se administratif nan, pou PKH Global nan Etazini. M ap ede avèk kolekte lajan pou kanal la. So, se yon onè pou mwen pou patisipe avèk yon gwo pwojè. Mouvman. Epi mwen kwè nan Ayiti, mwen kwè nan kanal la, epi kanal la, kanal la. Mèsi. Mèsi tout moun. Nou di avèk tout kè nou, kanal la p ap kanpe! Kanal la p ap kanpe! Kanal la p ap kanpe! Kanal la Jiskobou! Kanal la Jiskobou! Amen! Kanal la p ap janm kanpe! Jiskobou! San de moun sa yo, rèv sa a pa t ap soti an reyalite. Pwojè sa a pa t ap rive kote li ye la. Men gras avèk kouraj BSAP yo, malgre yo pa gen anyen nan men yo, yo soti nan tout kwen, nan tout kote nan peyi a, yo leve kanpe, yo di fòk kanal la fèt. Fòk rèv ayisyen yo soti an reyalite. Dyaspora a menm di, ebyen mwen menm mwen la, m ap ede nou ekonomikman. Yo voye lajan, yo voye materyo, anpil ayisyen tout kote pote èd yo vini. Ebyen kanal la, men kote l ye. Kanal la rive nan pwen final li. N ap tann jou pou yo inogire l la. Mwen pa konn jou a, ou pa konnen l tou, men m kwè komite a ap travay sou sa, n ap tann. Ebyen, lemond antye di, KPK, kanal la p ap kanpe, Kanal la pa dwe kanpe e kanal yo ap kontinye. Mèsi anpil ou menm ki t ap tande istwa KPK, istwa kanal Rivyè Masak la. Mèsi, mèsi paske w te pran tan w pou w te tande nou. N ap wè ankò nan yon pwochèn videyo.